legliz la te ye? Sèlman prèt la mare mwen, pa ta di yo preche sou mwen. Men pastè kounye a yo konsa ye frè m. Aprè sa bon, ou anfòm? Di m. Wi, m anfòm. E ou menm? Poze. Ah, m pa poze ou menm. Di m non, e dimanch nou gon pisin n ap fè jodi. Pisin? M pa konn si m prale non. Poukisa? Paske m pa gen lajan, m pako gen lajan m fè zong mwen, achte bagay. Konnen lajan m pa gen pwoblèm ak sa. Mwen wè 3 ti chou m vle. W ap byen kite. Èske w vle al peye kounya? Wi. Kounya w vle m al peye? Èske w ap tann mwen la kounya la, m al chèche yon ti bagay pou w al peye? Kounya. Kounya m ap vini. Kounya. Ou pa kwè nan mwen ankò? Kado kounya. Ah. Èske w pa kwè nan mwen ankò? Di m di w kounya cheri tann mwen. M al chèche kounya, m pa gen tan anpil, m al chèche. Ok, m ap vini. Ou pa ale non? Nan kòmand li di l pral nan kote moun epi l pran anpil tan. Alò pral ka kontre a zanmi l yo l ap bay blag wi. Mwen m twouve se kòm m al fè zong mwen pou m penyen m pa ka jwenn l ap vin fè m pale anpil. Bon m ap vini. Kòman l fè sa te ye? Mwen ki sa Fè moun pale anpil, pale anpil. Lè kòb la m ap tann nan men l la. Bonswa. M pa konn si sa ap deranje nou si w akòde m 5 minit nan tan. Sa pap deranje m non. Bon, kounya, dat Kado mete m kanpe la. Li di w m ap vini, m pral dèyè, w ap tann mwen la, w ap tann mwen la. Men m fè plis ke inèdtan m kanpe la, pye m ap fè m mal. Epi mwen pa renmen kote konfòtab menm non men. Men, m ap di l, m ap tann li. Lè l vini, m ap tèlman met nan bòl li. Anfen. Ay m kanpe la twòp mwen. M kanpe la twòp. M panse m ka prezante l, non pa m se Kado, epi. Non pa m se Tami. Joli prenon. Se yon pou manman m t ap felisite m. Joli prenon sa yo ba ou a. E pou m byen di w, m se yon moun ki dirèk. Ou ka twouve sa malin, men m vrèman dirèk. Tout sa m ap di yon moun, pou di l dirèk, pa gen okenn chemen kwochi pou l pase. Donk, si m di m diferan pami gason yo, pami tout gason yo, ou kapab wè sa mal. Men, pou mwen, li osi senp. E sa m vle di w, e m p ap nan pase akote pou m di w sa m ap di w la. Si m di w premye fwa m wè w, m ba w manti. M wè w plis ke 2 ou 3 fwa. Men, jodi a se pi bèl okazyon pou mwen pou m te ka kanpe w. Oh oh. E kanpe w la pa sèlman senp konsa. Kanpe w pou m eksprime m anvè w, pou m di tout sa mwen santi pou ou anfèt. Ou wè sa l ye deja, ou pa timoun piti. M pa wè anyen. Donk, vle ou vle mwen rete pou ou? Wi. M gen santiman pou ou. Se vre? Men, ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Sa fè plis ke 3 zan ki konsa. M pa gen mennaj. E konsa gason yo toujou di wi. Yo toujou di yo seliba epi manti. Bagay sa, mwen manje bagay sa, wi. Bagay sa, se konsa m dekale, m dekale nèt, èske gade. Mezanmi, solèy la cho tou, wi. Gad. Oh! Fò m ta pran tout nan yon ti tou jodi a, wi. Non. M pa p gade konsa, m pa p gade sa vre, mesye. Oh! Se pa kado? Sa li gen Madjinaika? Zanmi, bon mwen le Djinaika, non kèt, pa yon non. Moun ki bò konn baze tande. Mwen al kot Djinaika cheri. Je kado, kado gen fanm pa gen fanm, epi li dèyè pou lòt ankò. Ah, m pa kite sa pou li, m al kot Djinaika papa. Bon, sa fè, kot salopri bay pou kado a? Nou malpwòpte mesye. Epada pede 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 Jim Ou konn mwen besti m ou ye, ou konn banm manje, m pa kite w soufri konsa. Kiyès ou konnen m sot kraze avèk yon fanm anlè a la? Kado, kado, kado! Ki kado? Kado la! Kado la! Ki kado? Men ou konnen nèg la e patnè m ye, woy, m gentan blè, m pa ka di sa. Men, misye, misye. Koman w prale, koman w prale? Ou prale, mwen poko menm fin di w anyen menm. Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Mwen poko menm di w anyen. Pa di m anyen, baz, pa di m anyen. Pa di m anyen. Pa di m anyen, baz. Wi, m konprann ou. Konprann ou konprann mwen, se an aksyon ou pase. E vre? An aksyon. Si ou pran lajan w t al dèyè oubyen yon koze w te vin koze? Bon, bon, nou serye la menm? Trè serye. Èske w, di m byen, yon lajan w te vin, ou ta pral dèyè oubyen koze w te vin koze? Di m byen. Sa, ou konn sa m ap di? Ou konn sa m ap di? M pa bezwen konnen non. Imedyatman, yon gason avèk yon fanm k ap pale, m pa bezwen konnen. Oh. Sa demwazèl sa ye pou mwen? Yo bay pwoblèm, yo bay pwoblèm, yo bay pwoblèm. Fout dlo lage ke w tande gason chèche. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Fout dlo lage pye w. Ou pa t konnen w te gen madanm? O kado. Pa okipe l tande. Pa okipe l tande. Kado e pa kòb la w te pral dèyè m ban mwen. Pa okipe l tande kisa? On kòb m ap fè malerèz la kado. Oh! Bon isit m pè nèg. Gade pou wè non kado. Malerèz. Ki malerèz li ye la? Ey, si w ap panse a m. Si moun ou an pral bay manje lakay la, ou malerèz li ye, pa vre? Ah, kado gen pitit. Malerèz li ye. Madanm. Gade byen pou wè si w m ou pa pitit. Malerèz li ye kado. Ranse la kò m kase tèt ou chak kote. Non, pa gou. Malerèz li ye. Gade lage m tande. M jwe enterè m. M jwe enterè m. Lage m. Bon sa l gen la. Kado, lage m. Madam, lage m tande. M ap fout nou gagann la wi. Kado. Malerèz, kado. Ou fè m kase chenn nan kado. Yo, ou serye la min? Ou fè m kase chenn nan. Malerèz mi. Lage kòlèt li mwen tanpri. Malerèz mi, kado. Eh, eh, sa gen, sa gen, eh, eh, oh, oh. Men sa di m la. Pitit ou yo pral bay manje nan. Ki bagay sa, oh, pa m nan men, oh. M ap voye tout bagay sa, non. M pa t konn soute konsa non, mi. Pa t konn soute konsa. M pa konn si moun e pa zanmi m li ye, men nou an pral avè l. Li pa konn anyen non, oh. Demwazèl sa e pou kado. Li pa anyen pou li, li pa anyen pou li. Li pa anyen pou li, non. Li pa anyen pou li, se madanm kado. Se madanm kado. Of course. Oh. Al chache papa pitit ou yo, tande. Al chache papa pitit ou yo. An jwe pa bagay, an jwe pa bagay. Ki bagay sa, ki bagay m fè la? Gason, sa fè nou je chèch konsa. E pa ou fèk sot di m kado ap pale yon fanm la? Mwen menm wi. Mwen menm. Mwen di sa menm. Mwen depi maten nan kabann mwen ye. Mwen pa sa fè la men. Ki bon sa pa fè non. Mwen pa fè M ka blo, m ka blo men. E pa vre papa. Se mwen ti manje yo konn ban m lakay la, non. Fanm sa w pale avèl sa l ye pou ou? Zanmi m li ye. Zanmi w. Demwazèl sa ye pou li. An, li pa anyen, li pa anyen pou li. Anyen. Li pa anyen pou li. Li fè je l chèch ankò wi. Bondye anyen, sa Bondye ankò. Kado, sa fanm sa ye pou ou? Yo, ou deja fin pran m deja menm, de fason m ka fout ou kout wòch la wi men. Èske m ap bay kout wòch la kado? Kòman m ye menm sa pas moun nan kaka kounya? Kòman? Ah bon konnen patnè m pa ka bon mwen. M pa nan diskisyon pou nèg mwen menm. M pa rete nan jan de bagay sa yo. Men sa pou fè epi pou ale. M ap fout ou yon manda pou al okipe ti sanzave w lakay la tande baz. M fout ale. M ap tann manda w la. W ap tann manda m nan. W ap tann manda m nan. Vagabond. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Mwen fèmen do w la tande, fèmen do w. A ti kamera sa poko ban mwen menm se sa yo menm w ap mache bagay sa e manje sa menm k ap fè w fè bagay sa yo. Non, m pa di sa, m pa di sa vre non. M pa di sa vre. Bon, fek sot di w tou piti w di l pa M pa di sa vre ah. Ah bon konnen patnè mwen m ka blome, m ka blome. Ey, banm di w kounya la. M konnen se konsa ke ou pa t gen mennaj. Men kounye a ou gen pitit. Pa okipe l, e pa li l ap pale anpil, se ki prèv ou gen? Taktik nèg yo anplwaye pou yo kase pwent malere malerèz. Ki prèv ou genyen? Ki prèv ou genyen mennaj ou li ye? Ki prèv? Bon lap di konsa al okipe timoun yo byen fi map di konsa. Moun nan ka toujou di sa nan bouch wè l vin aprè w vin ak timoun yo la pou l pwouve m gen timoun. Pa ka konsa lal okipe pitit yo tande. Oh gade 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 misye bon mesye. Gyèt! Zanmi! Ah! Gen fè mal wi. Kounye a dwa pran, ou fin fè, ou fin fè, ou fin fè ba wa dwa pran kon. Oh! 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 Kado patnè w la wi. Patnè w la wi. Sa wè yon ti manje m te di sa, m pa di sa pou anyen non.